lè w pran Espas Fanm k ap emansipe dwa fanm yo, lè w pran Fuji k ap emansipe dwa fanm yo avèk timoun yo, lè w pran Anti-Stress ki se yon bar resto ki se yon milye pou anpil asosyasyon, lè w pran gwoup Okay Dwe Pwòp ki regwoupe konpòteman e la mantalite moun yo anndan site a. Ok, se sa. Donk, Gafeka, nou wè li gen plizyè òganizasyon ki konpoze l. Donk, e avan n rive nan 2 aktivite ke nou gen pou fen ane a, ki se konkou chan avèk dine an k ap la, e konbyen tan Gafeka genyen? Bon, nou ka di Gafeka li menm, li prèske gen menm laj avèk gwoup Okay Dwe Pwòp, paske gwoup Okay Dwe Pwòp, anpil moun toujou panse gwoup Okay Dwe Pwòp vle di ramase fatra. Non. Non. Konpreyansyon popilè la te prèske parèt konsa. Non. Se pou ramase fatra, bale vil la, donk. Men an rete nan Gafeka. Gafeka, toutafè. E Gafeka, se vre, ou sot bay chak òganizasyon, chak antite nan Gafeka, men kisa ke yo fè, men nou menm Gafeka, aprè premyè edisyon konkou chan, paske se nan dezyèm edisyon nou pral la, aprè premyè edisyon an, ki aktivite ke nou, Gafeka òganize deja pou vil Okay? Alò Jerby, bon, Gafeka òganize premye edisyon onè, e sware onè a la près, ke yo te fè deja, donk yo fè 2 edisyon ladan l. Donk se te premye aktivite ke Gafeka li menm li te lanse, e ke premye edisyon an te akonpanye avèk premye edisyon konkou chan Nou se Makaya, epi dezyèm edisyon sware onè a la près, donk nou te akonpanye l ansanm avèk konkou chan Okay se lakay. Donk gen divès aktivite ke Gafeka li menm ap fè. Men kite m mande nou sa, Daniela e Marckens, donk yon tèl kolaborasyon, kòman kolaborasyon an ye? Paske nou regwoupe plizyè antite, donk kòman konpreyansyon an e kòman travay de koneksyon an li menm li rive posib? Ou wè m souri lè ou poze m kesyon sa. E le pli souvan nan lang kreyòl nou, nou konn di depi nan Ginen ti nèg pa vle wè nèg. Mwen menm m ap chanje l, m ap di depi nan Ginen nou makonnen ansanm. Nou se lanmou. Nou chanje bagay yo. Nou chanje bagay yo. Di l nan sans pozitif. Wi. E Gafeka li menm nan mitan nou se plis lanmou. Se vre ke se moun ak moun nou ye, nou ka gen pale. Men pale a ou pa bezwen konprann se yon ènmi, men se pito yon chalè, yon foug k ap degaje nan mitan nou. Se kotizasyon nou, se tan nou, se enspirasyon nou, nou mete ansanm. Maken gen dwa di, Ida, tèl bagay, tèl bagay ap bon pou tèl peryòd wi. Oke Maken, l ap bon wi, an nou fè yon pwojè. An nou fè yon elaborasyon de pwojè. Se konsa nou ale, ide pa w se ide pa m, ide pa l se ide nou makonnen, nou fè youn pou nou fè Gafeka soti de lòdinè jan anpil moun te ka di l, jan anpil moun te ka bay pwoblèm e lan mitan Gafeka tout sa k pou ta bay pwoblèm lè nou gade nou pa ka pale avè w, nou pa ka di w men sou ki pant nou kanpe ou gen dwa dakò l ou gen dwa pa dakò l men nou menm n ap travay nou p ap kanpe. Trè byen. Se sa, nou gen yon aktivite ki rele Nou se Makaya, se yon konkou chan. Toudabò, ki kote non sa soti? Poukisa nou vin avèk non sa pou konkou la, Nou se Makaya a? Makaya, sa se pou Ayisyen. Makaya se non yon esklav ann Afrik ki soti o Kongo. E nan peryòd sa li menm, li te konn plis ap chèche remèd fèy ki trè difisil ke w ap jwenn yo ke nan peryòd sa. Makaya sòti de 21 desanm pou rive 6 janvye e li fini avèk Lèwa. E nou menm anndan legliz, nou rele l Nwèl e nou fini l avèk Epifani ki 6 janvye. E nou menm n ap plis alèz pou nou di kiltirèlman, pou nou di yon moun bon makaya. Fòk nou ka dekante kilti lan de relijyon an. Se sa anpil nan nou pa fè nan sosyete a, ki vin fè ke nou gon sosyete ki un peu avèg de kilti l. E m ap di n, pa gen yon nasyon ki pa gen kilti. Tout nasyon gen kilti e toutotan ke ou pa gon ni kilti, ou pa ko yon nasyon ki lib vrèman. E se sa k fè nou vini avèk Makaya. Makaya vle di pwa Kongo a pare, fèy la pare ann al benyen, pwa Kongo a pare ann al manje, yanm lan pare ann al manje, ann fè reveyon, an nou komèsyalize peryòd sa ke legliz ban nou ki rele Nwèl la, an nou komèsyalize Makaya. An nou kreye pwòp sapen pa nou, an nou kreye pwòp boul pa nou, an nou kreye pwòp dekorasyon pa nou pou nou vann. An nou komèsyalize kilti a, an nou retire le mo dyab anndan kilti a, men pito an nou komèsyalize kilti a pou nou ka di nou se Ayisyen. Wi, nou wè e nou vini avèk e donk e konfrè Makaya, Makaya ki se yon konsèp de l'Haïtien, donk ki se afè pa nou menm ki mete de kote, bon, jan w di l la, legliz li menm li nan yon bagay e Nwèl, donk ki se yon bagay kretyen, men nou menm antank Ayisyen, se Makaya. Èske ideyoloji m te kapab di ayisyen sa a makònen e Gafeka? Men li makonnen ni legliz ni Gafeka lontan. Se nou menm ki nan yon kontradiksyon avèk pwòp nou menm ki fè ke nou pa ka dekante makaya, nou pa ka konn sa k makaya. Lè w ap fè reveyon, w ap fè bouyon grenn pwa lannwit 24 desanm, tout chak ane nou fè l. Se makaya. Nou pa konn sa n fè a, pou nou menm nou konnen se Nowèl. C'est quoi le Noël? Oksidantal la pote, li komèsyalize Nowèl la, ou menm, kisa w komèsyalize anndan kilti w la? Anyen! Se sa k fè jodi an, nou vini avèk konsèp makaya pou yon jèn ka konprann sa ki makaya pou l ekri tèks li e pou li mete l sou bit ke nou ba li a. Se sa, pandan w ki nan ekri tèks la, pale nou de konkou la, an gwo e an laj, e ki kòman konsepsyon an ye, konsepsyon an ye, kilè l ap kòmanse, tout sa. Alò, e konsepsyon Jèbi, kite m di w ke e chak atis ki patisipe nan konkou an, donk yo genyen enstrimantal ke komite a li menm li deja ba yo pou ke yo menm yo travay sou li, yo ekri tèks mizik yo, epi antre nan studio record pou y al mete vwa avèk tèks lan pou pèmèt ke yo kapab pèfòme sou sèn. Ok, sètadi se pa yon konkou dentèpretasyon, se yon konkou se patisipan k ap konpoze tèks la. Egzakteman. Donk, se yon konkou k ap kòmanse ki lè e k ap fini ki lè e ki modalite de patisipasyon e pou oditè k ap tande nou la, èske enskripsyon an deja bout? Èske li open toujou? Malerezman, enskripsyon an deja fini. E paske premye sware premye lansman l ap fèt se pou vandredi k ap vini la, k ap 17, e ke l ap gen pou l fini 22 desanm. E 22 desanm nan, dizon, konkou a ap fini, men pa kont, n ap genyen 25 desanm ki ap gen dine an Karabela, kote ke se la dènyè dat, sa se afè gwo bagay. Sa se afè medam yo, wi. Alò, e jan m di w lan, Jeff T, donk se yon konkou kote ke atis la li menm l ap pwodui tèks pa l, l ap pwodui pwòp bagay pa l. Donk, se li menm ki gen tout libète l, egzakteman, pou li vin, dizon, devide tout sa ke li genyen kòm pakèt. Èske menm si atis la nan kontni tèks la, donk li pa valorize, m te kapab di konsèp makaya, donk nou pa, anfèt, swa bay yon. Bon, jiri a gen dwa pa sanksyone. Jiri a gen dwa pa jije. Èske n ap resevwa li? Paske nou ap pwomote makaya e se pa yon, m te kapab di, se pa yon bagay ki fasil ye pou moun yo fè dekantasyon sa. Soti nan Nowèl depi nan anfans yo, donk y ap selebre pou rive, vin rive la pou yo fè yon dekantasyon, pou yo antre nan makaya ki se yon konsèp de l'Haïtien, ki se afè pa nou an. Donk m panse ke se yon long batay, se pa yon bagay ki difisil, men èske nou ap kite lese ale a konsa, paske anpil nan moun sa yo m gen enpresyon k ap patisipe nan aktivite a, donk yo jis patisipe men yo pa sezi e m te kapab di lide a donk ke nou vle fè pase a. Sa ke m ka di, premyèman, nou mete atis lan chita, nou di l kisa ki makaya. E dezyèmman, y al fè rechèch kisa ki makaya. E pa bliye ke nan venteyinyèm syèk sa, Ayiti ap konnen yon gwo moman la se akiltirasyon e menm dekiltirasyon. E pandan ke y ap akiltire yo, y ap pran lòt kilti, y ap dekiltire yo, y ap jete kilti pa n nan, nou menm sa ke nou fè, nou fè yo konnen, bon, pwoblèm akiltirasyon nou vin konprann li se yon pwoblèm dedikasyon kiltirèl ki pa genyen nan peyi a. E sa k pral genyen tou, yo ansèkle kilti a, yo di w li rezime a vodou senpleman. Ò, lè w t ap etidye jewografi, yo fè w konprann ti fraz ke mwen kenbe a, Ayiti se yon tè montagneuse et typiquement agricole. Esansyèlman agrikòl. Esansyèlman agrikòl. Sonje fraz sa a. Sa m sonje fraz sa a kòmsi se te mentnan. E jounen jodi an nou ka di nou pa pwodui anyen. Nou pa pwodui anyen, se sa ki makaya. Makaya vle di ann al fè konbit, se sa k fè nan peryòd sa w ap plis jwenn rit zo biskèt, w ap plis jwenn rit kongo, w ap plis jwenn rit rabòday, w ap jwenn rit djoumba. Pandan Ida ap pale de rit la, Ida se yon pwofesè, m kwè ki gen gwoup de dans. Li ka vann rit yo la trè byen. Men kite m mande nou sa, Ida e Makens, pandan ke nou ap antame pwosesis ou ankò inisyativ sa, donk kisa atant lan ye an jeneral pou komin Okay, èske, m pa pral defini, men pou depatman an, pou le gran sid an jeneral, kisa atant lan ye pa rapò a dezyèm edisyon, se sa, de yon tèl aktivite konsa? Bon, m ap reponn kesyon sa, men m konnen ke Idalina gen eleman de repons pou l bay ansanm avèk kesyon sa. Fò m di nou tou ke GAFECA, misyon pa nou se valorize tout talan ke nou genyen nan sid peyi an, paske se la nou menm nou ye, Okay. Donk, se premye misyon nou sa, se valorize talan nou yo, se pèmèt ke tout talan ke nou genyen pa bò isit, yo santi yo ke yo ankadre. Donk, se premye misyon nou sa. E bon, Jeff, avan ke m reponn ou pou atant, non sèlman valorize tout sa ke nou genyen kòm atis, kòm potansyalite, men pa bliye ke mwayen ekonomi an trè enpòtan tou, se valorize komès yo. Le pli souvan nou konn di, Okay pa sesi, Okay pa sela, bon, Okay difisil, Okay, wi, tout sa yo la, men pa bliye nou gen moun yo deja ki la. Wi, sa se yon reyalite. Nou gen Planèt, nou genyen Juno Bank sa ka la ka wè l, nou gen yon pil lòt enstitisyon, nou gen La Grace Solution, eskize m si m pran mikwo Planèt la m ap fè sa, men se pou m di nou, nou genyen nan Okay. Si ke nou gen nan Okay sa vle di atant chanjman ke n ap chèche a, li ka fèt. E se sa ke m ka di anpil gwoup, ni gwoup fanm, ni gwoup gason, ni gwoup timoun, an nou inisye dè mouvman ki soti lan manmèl nou, ki soti lan rasin nou. An nou inisye dè mouvman ki pou nou jodi an. Paske n ap chèche sa ki pou nou, n ap repran yon lòt endepandans, e endepandans ki pi enpòtan pou nou pran, se endepandans kiltirèl lan pou l mete yon kolòn vètebral lan nou menm pou l fè nou konnen nou gen yon souverènte nasyonal pou nou sove. Nou pral fini, Dalina avèk Marckens, men nou konnen nou nan jan de konkou sa yo, konkou chan, konkou de lòt tip daktivite sosyokiltirèl sa yo, toujou gen de moun ki mekontan dèfwa lè yo pa rive o somè oubyen yo pa chanpyon, bon, se ke ka toujou genyen nan tout konkou. Donk, m ta kapab di, kritè pou ke nou detèmine chanpyon an, dezyèm nan, twazyèm nan, se ki, kòman n ap fè sa? Èske ap gen yon jiri ki ap gen la pou detèmine sa oubyen se kòman sa ap fèt? Mwen m toujou fyè de jiri ke nou gen anndan staff GAFECA. Mwen m toujou fyè pou m site non yo, nou gen Doktè Ketty Hyppolite, ki se prezidant jiri an. Nou genyen Maestro Jean Jean, nou genyen Mèt Gervais, nou gen Egionald Elysée. Nou gen 4 manm jiri sa yo ki avè nou ane a, men yo konn plis, genyen ki kite peyi a, tankou Sidney Pierre avèk Madam Antoine ki kite peyi a, men yo toujou anndan nou ki ap ban nou konsèy kote yo ye a. E jiri an m fyè de yo, paske se moun yo non sèlman ki pase anndan konkou, Doktè Ketty te chanpyòn nan yon konkou ki te fèt nan TNH, e ki pase anndan konkou, ki konn sa k rele konkou, ki konn sa k rele tonasyon, ki konn sa k rele chante. E m ap di piblik lan, pa gen yon konkou ki pa gen kote ekonomik lan ladan l. Swa jamè, puiske se grès kochon an ki pou kuit kochon an. Konkou an li sou 100 pwen. 40 pwen ki se vwa, vokal, lan vokal la li repati sou plizyè ang, gen tonasyon, bon m pa avèk griy lan, e lòt 40 pwen an ki se sèn nan, ki se pwotokòl, ezans sur scène, tou sa, tèks, tèks lan sou 20 pwen, epi nou gen lòt 20 pwen an ki pati ekonomik lan, 10 pwen pou tikè e 10 pwen pou vòt dirèk. Se konsa ke nou balanse konkou an. Konkou an se yon konkou 80 pousan pwofesyonalizm ke li ye e jiri nou an kanpe o tòp. Depi demen si Dye ve y ap gentan la chita pou y ap korije tèks, tou sa. E m ap kanpe m ap di ke ou di Nwèl se Makaya, ou di Makaya se Nwèl, men an nou rete nan liy ayisyènte, kòman pou nou fete fèt Nwèl lakay nou. Alò, alò, talè, epi patisipasyon, fòk nou di moun yo, se vandredi ke lansman an. Wi. Se gratwi. 250 goud. Vwala. 250 goud. L ap kòmanse le 17, chak ki lè ap gen? Chak vandredi, chak vandredi pou rive jis 22, depi w tande l fè 6 è antistrès, vin aplodi jèn yo, menm kan yo pa atis pa w. M kòmanse tande kèk tèks lan se waw, se waw, waw, waw. Okay chaje talan, Okay chaje talan. Okay gen talan, Okay gen potansyalite, Okay gen atis. Konbyen jèn nou genyen ki ap ki enskri, ki patisipe? Nou pa gen chif la nan tèt nou? Nou genyen 10 ki te, ki enskri nòmalman, ki ranpli fòmilè, ki enskri nòmalman. Nou pa pran atis ki konn chante deja, ki fè albòm, ki fè mizik deja? Nou pa gen pwoblèm, nou pran timoun, nou pran tifi, e m wè mesye yo plis. Ok. E prim yo se kisa yo ye? Premye an se 100 000 goud, dezyèm lan se 50 000 goud, twazyèm lan se 25 000 goud avèk lòt prim de konsolasyon. Nou konnen BTI toujou bay bous, gen anpil lòt inivèsite ki toujou bay bous, men BTI la se tòp la. E san pa bliye Ida, genyen 2 gwo pwodisè ke nou genyen ki konn abitye ankouraje atis yo, ede yo antre nan studio pou rekòd ki se Magic Touch egalman Fredlin François ki travay anpil avèk atis nou yo. Nou manke fè m bliye la, non, pa gen moun ki sipòte nou la menm? Oh wi, nou gen moun ki sipòte nou. Lameri Okay sa yo di nou la, yo pa akonpaye nou la. Jodi an la fòk n al nan lameri. Nou tou pwofite voye, nou tou pwofite voye mesaj sa. E silteplè, ministè kilti èske l egziste anndan depatman an? Non. Non. Fò nou mande. Fòk pawòl pèp la pale. Non. Ministè mòd sa li pa egziste piske. Bò kote leta nou poko jwenn okenn sipò. Non, son aktivite konsa ta sipoze gen yon sipò. Non, nou kon e sa ke m ap di, sa ke m ap di leta, tout moun, m pa pral di e m pa pral anplwaye yon tèm pou moun retire tèt tout moun. Jodi an nou fè twòp e nou fè twòp trivyalite. An nou eseye pran yon lòt direksyon pou nou renmen sa ke nou fè. Nou ka pwodui voye ba yo. Se pa yo menm senpleman ki ap pou fè fè voye ban nou. Mesye, m ap gade atis sa yo anndan konkou a. M kòmanse tande 2 mizik, m gen chè de poul, m di mezanmi timoun yo kapab. Gen kout plim. Gen kout plim. Bon, nou pral fini. Randevou a se chak vandredi apati de 17 novanm k ap vin la nan Anti-Stress, bar restoran, Kole. Slogan se Makaya toutan, Makaya toutan vle di nou se Ayisyen toutan. E Guerby, Jeff. Makouz, Makouz, Junior, kòmanse chèche karabela nou mesye, paske karabela pral ra. E se yon aktivite ke nou mete anndan site a de fason pou koutirye yo se pa sèl lè kanaval pou yo fè kòb, koutirye yo fè kòb, atis pent fè kòb, e. Sa rantre nan kad pwodiksyon. Wi, se sa ke n ap di komèsyalize kilti nou an. An nou komèsyalize kilti nou an, an nou pa di se rad k ap vini senpleman, e pa de moun. Se pa vès an Itali, vès Etazini, men la nou gen bon koutirye, nou gen bon, m p ap site non yo la, pa gen yon rad n ap wè m ap prezante an piblik, se pa rad ki koud yo ye. E mwen fyè pou mwen fyè de sa. E vini vini puiske 25 desanm se tab an bwa, se tab asyèt emaye, se sa ke nou fè, se kilti nou nou pral vann, se sa ke nou fè nan site a ke nou pral vann. Nou gen difikilte pou nou jwenn asyèt bwa men se sou bwa w ap manje kanmenm. N ap pale de dine, nou tout sa nou gen pou nou konsome, manje se manje. Manje kreyòl, manje lakay nou, pwa kongo, pitimi, kannanana, kafe, chokola, akasan, E prèske tout sa w ka jwenn, bouyon grenn pwa. 25 desanm, ki kote aktivite sa fèt? Nan Anti-stress, rele. Kritè de patisipasyon, se sou envitasyon? Se sou envitasyon, rele pou w ka rezève paske gon nonm de moun ke n ap pran. Trè byen. Tou rapid, Rita. Pa gon frè de patisipasyon pou sa? Wi, ap gon frè de patisipasyon, men se lè ke ou rele pou rezève paske gen tab an bwa. Tab an bwa se avèk enstans kwizin an bwa ke nou genyen. E jiska prezan nou t ap goumen pou gen yon tab an argile ki vrèman difisil. Paske nou fè asyèt argile tou. E gen tab asyèt emaye. E gen tab òdinè a, se tab ke nou konn jwenn toutan. Nou pa ka retire l tou paske nou pa, sa se yon bagay kiltirèl li ye men nou pa rantre nan fwa kretyènte yon moun. Trè byen. Raple nou non e nimewo de kontak yo. Nimewo de kontak pou rezève pou dine a se 36 00 47 73 16 69, epi m bliye m bliye nimewo Fernand lan wi. Oubyen nou kapab pase nan Anti-Strès ki chita bò akote komisarya Okay la. Rezève, rezève paske ane a se yon bagay tipikman kreyòl, ap gen Kongo Sentàn, wow, sa se, sa se yon Tropicana, sa se yon Panorama, sa se yon, Se sa. Ou konnen, depi Ida nou bagay ap gen, ap gen bagay, ap gen bagay. Antouka, Mackenson Lavazan, Ida Ina Roselise.